Bonsoir tout moun, jodi an My City Family tounen back avèk yon nouvo videyo. Videyo jodi an mwen vin pale nou de yon konsta ke m fè pandan m Brezil. Kèk bagay m arive konprann poukisa peyi pa m nan sitiyasyon l ye jounen jodi an. Nan travay mwen, jodi an m t ap wè yon bagay m di m p ap kite l pase san m pa pataje l avèk nou pou n ka konprann mye kòman sitiyasyon peyi nou an ye, poukisa nou nan eta nou ye jounen jodi an. E nan travay lan, de 8 è a 9 è, li rekòmande pou sèlman, m kab di, moun ki gen plis ke 60 an antre. Sa vle di nan market lan, yon moun k ap vin achte, li dwe gen, depi de 8 è a 9 è di maten, li dwe gen plis ke 60 an, oubyen pou pi piti, li dwe gen 60 an. Maten an, sa m t ap, sa m t ap wè, oubyen m kab di, konsta ke m fè maten an, pandan m sou kès la te gen yon polisye t ap antre. M di l, dezole w p ap ka rantre paske nan lè sa, sa se lè pou granmoun yo sèlman rantre, ou p ap ka rantre. Si w vle antre, w ap vini 9 è, 9 è 5 yo, w ap ka rantre, men moman sa, se pa lè w ap ka rantre, dezole. Li di m, ekskize m, m pa t konnen non. M pa t konnen, m te vini pou m achte sèlman yon bagay, men kòm se sèlman granmoun k ap ka antre, dezole, m ale. M p ap ban n manti, li fin ale, m panse anpil. Nan peyi pa m, m kab di Ayiti peyi cheri m nan, menm si lwa yo, m kab di lwa yo se moun nan gouvènman ki mete yo, men menm yo menm, yo pa respekte lwa yo. Ann pran egzanp, nan yon market oubyen yon kote kèlkonk pou yo ta di sèlman granmoun pou ki antre. Yon polis ta vini, ou ta di l pa antre, l ta fè gwo chòk avè w, l t ap di m se polisye, m ka antre, m ka sesi. Yo toujou ap fè gwo pwent. M gen enpresyon se sa k fè peyi nou an nan nivo oubyen m kab di nan sitiyasyon l ye a. Moun pa respekte moun, yo fè sa yo vle, yo di sa yo vle, yo aji jan yo vle paske yo met nan tèt yo, a m gen pouvwa, m ka aji jan m vle, m ka fè sa m vle, menm si m fè nenpòt bagay, m gen dwa pou m fè l. Alòske nan peyi m ya, li vrèman diferan. Lwa, ou mèt te moun ou ya, depi yo di w p ap antre, ou mèt te timoun, ou mèt te granmoun, ou mèt te malad, ou mèt te gen nenpòt bagay, ou p ap antre, ou p ap antre. Sa te fè m panse anpil. Dezyèm bagay ankò m ta vle pataje avèk nou, nan bis Ayiti. Mezanmi, Ayiti, m konn ap sot lekòl, pou jwenn yon bis, pou jwenn yon bis, ou oblije ap kouri, e lè w fin monte bis sa, moun nan swe, ou pa konn konbyen jou moun nan fè l pa benyen, moun nan ap fwote avè w, moun nan ap peze w, ou di chofè a mèsi ou rive, chofè a kanpe pou ou kote l vle, ou monte bis la kote w vle. Men, m t ap etone, isit lan, li pa konsa. Ou rive, ou rive nan yon pwen bis, lè w kanpe bis la, sa gen? Ou rive, mari m nan k ap fè m ri wi. Ou rive nan yon pwen bis, men non bebe. Lè w kanpe, lè w kanpe nan pwen bis la, bis la konnen la li dwe kanpe pou l pran w. Sa vle di la kote sa w kanpe a, ou mèt te kanpe pi devan, ou mèt te kanpe pi dèyè l, kote w dwe kanpe pou pran bis la, se kote sa menm pou kanpe pou pran bis la. E lè w fin kanpe kote sa pou pran bis la, lè w pral rive kote w pral rive a, gen yon pwen bis osi, ki gen yon desen bis ladan l, ou sone, epi bis la menm l ap kanpe egzakteman nan pwen bis la. Sa ka rive, kay ou pi devan, epi pwen bis la pi dèyè, w ap kanpe egzakteman nan pwen. Ou pa ka di chofè a, a mwen fon ti avansman mete m devan lakay mwen. W ap kanpe egzakteman nan pwen bis la. Mezanmi, lwa sa yo se kèk lwa peyi m ki pa respekte ditou. E sa k fè m gen enpresyon lavi moun yo pa pran sa pou anyen. Paske ou monte yon bis, moun nan fè sa l vle avè w, moun nan gen pouvwa l fè sa l vle. Isit lan pa gen bagay konsa. Polisye monte bis, w ap monte bis la avèk tout moun, ou mèt t ap soti nenpòt kote w soti, w ap peye egzakteman pri bis lan. Si bis la ou ta dwe peye l 5 goud, w ap peye l 5 goud. Ou mèt te soti nan kafou sa pou rive nan lòt kafou epi yon lòt moun ap soti Gonayiv pou antre Pòtoprens depi se 5 goud bis la ye ou mèt te soti kote ou soti tout moun ap peye 5 goud pa gen moun k ap peye 3 goud pa gen moun k ap peye 2 goud tout moun ap peye 5 goud. Sa se kèk bagay mezanmi ke an Ayiti m vrèman pa ka konprann e sa fè m ap lè m ap panse m wè an reyalite se sa k fè peyi nou an p ap janm avanse. M p ap di jamè non, men si n pa chanje mantalite sa a nou p ap janm avanse. Yon lòt bagay ankò konsènan bis la. Ou chita nan yon bis, yon granmoun parèt, ou dwe leve ba l chita. Granmoun, moun ansent, moun a timoun sou bra l, yo pa kanpe nan bis nan Brezil. Ou mèt te nenpòt moun ou te, ou mèt t ap travay sou nenpòt biwo leta w t ap travay, ou mèt te gen nenpòt pòs nan peyi a, depi yon granmoun monte, depi moun nan plis ke 60 an l monte yon bis, ou dwe desann bis la ba l. Ou dwe kanpe ou menm ou ba l chita. E pa desann m t ap di nou, ou dwe kanpe ba l chita. Paske se granmoun li ye. E moun nan ansent, Ou wè moun nan ansent, moun nan monte bus la, ou dwe kanpe bal chita. Paske se lwa peyi a moun sa yo, yo privilejye. Nou konprann? Men Ayiti, yon granmoun monte bus, ou wè moun nan ap di, e pa granmoun, e pou sa pa ret lakay ou? Ret lakay ou, chita lakay ou. Yo plis sou joure l. Nan bus ankò mezanmi, yo gen yon bagay nan bus la, lè yon moun kokobe. Bon, men yon lòt bagay ankò. Yon moun ki kokobe k ap monte yon bus, gade. Tout moun prè pou ede. Yo gon bagay yo ki soti nan bis la, m pa konn non l, yo mete l atè, epi w wè moun nan pase chèz woulant lan sou li, wè l tou monte a moun nan, li tou monte a moun nan kòm m kab di tankou se yon asansè, yon fòm bagay m pa konn non l, li tou monte li depoze moun nan anndan bis la. Ayiti, yon moun ki gen yon andikap, kote w ap jwenn bis pou monte? Si w bezwen pran lari, w ap bezwen lajan. Bon, menm si w peye taksi, taksi a près pou lage w atè, w ap di, ou pa t konnen w kokobe, poukisa w pa t chita lakay ou? Sa pa fè sans. Sa pa fè sans. E lè w ap gade jan de bagay sa yo, ou wè peyi w lan, Si se konsa li pap janm avanse. Ou pa wè avan pou peyi an. Paske an reyalite peyi an plis sou fè bak ke l fè avan. W ap wè tout sa lòt peyi ap fè pou yo pwogrese, men peyi nou an pa fè l. On moun kokobe Ayiti. Nan ki kamyonèt ou t al monte? Nan ki bis? Bon ou menm ki a 2 pye w, ou anvi monte bis la. Mezanmi sa se kèk bagay mwen wè ke Si malerezman nou menm an Ayiti nou te aplike, li t ap ede nou anpil. Li t ap ede nou anpil paske sa vrèman tris, sa vrèman grav, jan m sot di talè a, yon moun polisye, yon moun bagay, wè moun nan di w, a, m gen grad, m sesi, m sela, lwa sa pa pou mwen. Moun nan se polisye, moun nan vin nan yon lin, li antre nan yon bank oubyen yon kote kèlkonk gen yon lin, li p ap pran lin nan. L ale dwat. Isit la, ou vin an premye, w ap pase an premye. Pa gen kesyon se ou se prezidan, ou se depite, ou se senatè. Ou vini an premye, w ap pase an premye. Paske lè w vini, yo ba w yon nimewo, nimewo la tout tan l pa sone nan, m kab di nan televizyon, paske gen yon ekran bay, fòk nimewo la sone ladan l pou parèt. Ou pa ka di, a, m p ap ka rete paske m se yon gran chèf, m gen yon gwo wòl, m ap jwe yon gwo wòl, m p ap ka rete, e ou parèt ou antre. Pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Ou vini an premye, w ap sèvi an premye. Ou vini an dènye, w ap sèvi an dènye. Pe enpòt moun ou ye a, si w prese, w ap rive kote w dwe rive a alè. Pou w ka sèvi alè. Mezanmi, sa se kèk bagay mwen wè nan Brezil ki fè m panse anpil, ki fè m wè an reyalite, si nou menm nou pa leve pye nou, antan k Ayisyen, m ka di nou sa, peyi nou an li p ap janm, janm, janm avanse. Nou dwe respekte prensip. Prensip rete prensip. Si moun nan vini avan nou nan yon kote, moun nan dwe ale avan nou. Si yo di sa pa dwe fèt, e pa paske w gen yon grad ou dwe fè l pou ou. Pa bliye, se ou menm ki bay egzanp. Si ou menm ki anlè tèt la, w ap fè dezòd, moun anba yo p ap janm pa fè dezòd non. Poukisa? Paske si tèt dlo a sal, kò a ap sal. Otomatikman tèt dlo a sal, kò a ap sal. Paske dlo a pa yon dlo k poze, se yon dlo k ap kouri. Nou konprann? Sa se kèk bagay mwen wè ki vrèman enpòtan E sa te pase m a lide, m te wè l te, li t ap bon si m te pataje l. Paske ki li yon ti kas fè m mal tou lè m ap gade kòman lòt peyi òganize yo pou yo viv. Brezil ki se yon peyi ki trè, trè, trè gwo. Yon eta nan Brezil, yon eta ap fè nenpòt 2 fwa Ayiti. Yon ti Ayiti konsa pou nou pa ka jere. Mezanmi. Humm. Bagay la grav, bagay lan di. Si nou pa ranje pye nou, yo pap janm pran n pou anyen, menm lè nou ta rive nan yon lòt peyi. Depi nou ta sèlman di nou se Ayisyen, yo pap janm pran n pou anyen. Paske nou pa respekte tèt nou. Nou dwe efòse nou chak jou pou nou mete lòd nan lavi nou. Pou lè n rive yon kote, lè n di n se Ayisyen, pou yo ka gade nou yon lòt jan. Alò, se sa m te pote pou nou. Pa bliye like videyo an, abòne avèk chanèl lan, e jèm paj Facebook lan tou, paske m gon paj Facebook ki rele Maïsi Family. Abòne avèk chanèl lan, pataje videyo mezanmi, pèmèt aske lòt zanmi nou tou kapab abòne avèk chanèl lan e jèm paj Facebook lan. Se te tout sa Maïsi Family te pote pou nou. Bye bye, à la prochaine. Je vous aime.